Bonjou, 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 Ayiti. Byenke Ayiti tris nan moman sa la, mwen di yon lòt fwa ankò, bonjou Ayiti, bonjou lemond, bonjou tout moun k ap gade videyo sa. Pa bliye ou sou chanèl pa w la, chanèl moman ki se Rès Debou YouTube ki toujou la pou l enfòme w, pou l pote dè enfòmasyon pou ou. Nou pa vini pou n fè bòz, nou just vini pou n pale de verite, nou la pou n enfòme w de tout sa k ap pase nan mond la, nou la tou pou n pote de medikaman pou ou, nou la tou pou n pote de konsèy, de menm tou nou sipoze chèche yon bagay k ap fè aktyalite, yon bagay tou ki pase, kèlkeswa kote l ye a, jis nou menm pou n pote l ba ou, nou menm pou nou fè w wè sa k ap pase a. Pou moman kounye a la, nou pa nan lemond, nou just Ayiti. Lè m di nou pa nan lemond, sa vle di ke nou pa nan twò gran, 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 gran detay, nou pa pral ouvri twò gwo sijè, nou just pral pale nou de Ayiti ki frape pa yon tranbleman de tè jodi a la menm. Nan minit sa m ap pale ansanm avè w la, mezanmi, ka a grav. Li grav, li grav sitou pou ti malere k pa gen anyen nan men yo. Sitou jan nou wè Ayiti ap dewoule a. Sitou jan bagay yo ap vann Ayiti. Plis tranbleman de tè sa vin pase a mezanmi, sa vrèman, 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 byen ke m pa ka kontwole konbyen vrèman sa ke m di, men sa vrèman tris. Se sèl Bondye ki ka di yon bagay pou nou nan minit sa, nan moman sa. 12 janvye 2010, nou te frape pa yon tranbleman de tè ki te vrèman, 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 eskize m si m fè pleyonas jan ke m di l la, sa vle di ke sa vrèman tris paske tranbleman de tè sa li pase anpil zòn nan Ayiti, li frape yon pakèt moun. Sa vle di gen moun ki blese, gen moun ki mouri, gen kay ki kraze, gen kay menm, bon, sa se kòmsi e plasman yo jwenn. Ok, m pa pral di se menm jan avèk 12 janvye 2010, men sa se yon lòt bagay ki pase. Mezanmi, si w poko pran Jezi, pran l. Pran l. Li p ap koute w yon goud. Ok? Li p ap koute w yon dola. Èske ou ka di m konbyen fwa ou chanje yon kawotchou anba pla pye w? Ou ka achte yon sandal met nan pye w? Men èske w chanje lwil nan wou? Èske w chanje motè ke w k ap mache a? Konbyen gaz ou mete? Konbyen lwil ou mete? Mezanmi, asepte Jezi. Bagay sa yo k ap pase a la, yo ekri nan Bib la deja. Kot ti Ayiti a la pou l ap pran tout sekous sa yo len dè lòt konsa? Hein? Ann serye. Lè se pa kidnapin, lè se pa peyi cho, lè se pa peyi lòk, se tranbleman de tè. Mezanmi, frè m ak sè m yo, asepte Jezi. E non plis tou, ou menm k ap viv kèlkeswa peyi nan mond la, voye men bay sa ki anba yo Ayiti, silvouplè. Bagay piti pa chich. Kit se 5 dola, 10 dola ou ka voye bay moun lan, l ap fè l byen. L ap fè l byen, l ap fè l byen. Mezanmi, moun Ayiti yo, on ti jan pridan, kay ki souke yo, ki trase, pa antre ladan yo. Byen ke ou gen afè w ladan l, pa antre. Nou pa konn ki jan kay la li menm li te trase. Sa ka rive, kay la li menm li ka rete nan yon minit, li antre, li efondre. Ok? Pridan, zanmi m yo. Pa bliye w sou chanèl pa w la, Rès Debri YouTube. M pa la pou n fè bòz. Nou pa la tou pou n pote de bagay ki negatif. Nou la jis pou n vin avèk de bagay ki pozitif. Nou la tou pou n pote de bagay ki reyalite, ki vrè. Nou la tou pou n enfòme w de tout sa k ap pase nan mond la. Nou la tou pou n enfòme w. Nou la pou n enfòme w yon lòt fwa ankò. Nou la tou pou n pote de bagay ki verite, de bagay ki vrè. Pataje videyo sa mezanmi avèk moun ki pa Ayiti, jis pou yo ka wè kòman sa pase. Videyo sa w ap gade a la, sa se nan yon zòn nan Ayiti ki rele Jeremi ke sa pase la. Si n ap gade la, si n wè n pa tèlman klè, se pa fòt mwen, paske se jan mwen menm m tèlman sezi de sa k pase a, ok, m tèlman sezi de sa k pase a, n ap swiv kamera ap tranble, paske gen jan de bagay Ayiti ap travèse, ou wè l vin jwenn yon lòt sekous ankò la, ou p ap gen bon sans sou ou. Si yon moun Ayiti pa fou, se paske l gen bon tèt, se paske Bondye k ap pwoteje moun sa. Hein? Paske, imajine w, gen yon pakèt bagay k ap pase Ayiti, bagay ki ta fè w fou, ou wè w pa ka fou. Hein? Di mèsi Bondye, met jenou atè, priye Bondye, di mèsi Bondye. Ok? Paske ou pa mèt tèt ou. Moun ki anba tè yo, Ou pa pi bon ke yo. Se paske Bondye fè w gras ki fè w pa anba tè. Moun ki nan mòg, se pa pi bon ki pi bon ke yo. Bondye fè w gras, li kite w sou tè a. Konbyen kòb ou peye l? Ou pa peye l yon goud. Sa k ta di zanmi w, fanmi w, oubyen kòlèg ou a, peyizan w, oubyen menm nasyon avè w, jounen jodi a l ta mouri pa yon tranbleman de tè oubyen pa yon aksidan? Ann serye! Pa mò dlo, sa k ap chache lavi, antre jis pou yo pase Kolonbi, antre Panama, jis pou yo tonbe kay Tonton Sam, dlo ap pati avè yo. Sa k ta di sa? Sa k mouri tou pa mò lafen. Gade tranbleman de tè pase Ayiti jounen jodi a la, ann serye. Ann serye. Ou menm ou wè w pa pami viktim sa yo, di mèsi Bondye, met jenou atè. Epi pa bliye Sòm 23, Sòm 91, li ka ede w nan tout a, nan tout sa w ap fè. Anvan w pran lari a, site Sòm 23 oubyen Sòm 91, l ap ede w. Ok? M pa fòse w pran Jezi a, men depi w ka pran l, pran l, paske w p ap peye yon goud. Pa gen lòt ankò. E li k pi fò. Zanmi m, pataje videyo sa epi abòne avèk chanèl sa, paske se yonn nan chanèl ki ka enfòme w, ki ka ede w avanse avèk vrè reyalite ou gen nan tèt ou a. Ok? E ki ka enfòme w de tout sa k pozitif, de tout sa k ap pase. An menm tan, m salye moun Machan Desalin yo. Afè pa m tout tan. M salye moun Pòtoprens, Jeremi, Jakmèl, Gonayiv, Senmak. 100 bliye moun Sen Michèl yo. Ok, m salye tout moun nèt. Fabias Larak, Lestè, Tigwav, moun Okap yo. M salye nou tout nèt. Ou menm ki fè chwa chanèl sa, pa bliye. Love pou ou. Anpil respè bro paske w fè chwa chanèl sa ki se rès debri youtube zanmi m anpil mèsi anpil mèsi 100 ou menm m pa tap la kote m ye a avèk kantite abòne sa avèk kantite minit kantite lè byen ke si ou menm tou ou vle ede chanèl la avanse plis ou ka fè don avèk chanèl la klike sou kote w wè gen ekriti vè la. Sa ka rive nan telefòn nan parèt an ble, fè don avèk chanèl la silvouplè, sa ap pèmèt nou achte kamera, achte lòt aparèy jis pou n ka bay enfòmasyon an pi byen. Dakò, mèsi bokou di fèt ke w chwazi nou menm. Ok, mèsi bokou. Ou sou chanèl paw la. Rès debri YouTube pa gen 2 pa gen 3 ha ha Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an epi metel sou tout.